La Vraie Vie se yon istwa ki vrèman tris. M ap mande w gade pwojè sa a depi nan kòmansman jiska lafen. Pa bliye abòne a chèn YouTube la pou w ka jwenn tout nouvo videyo nou yo. E pa mennaj ou an vre? Wi alò. Bon, e men, e pa li nou pral rankontre a? Wi. Epi misye ale? Menm mwen m etone, m pa konprann. Bon, mwen menm tou m pa konprann. Kòman sa? Talè. Ou rekonèt li? M pa rekonèt misye non mwen. Non. Non, fason m wè w gade l lan, epi li menm li ale an, so m pa konprann aksyon an. Ou si ke w pa rekonèt li? M pa rekonèt li, kouz. Enben w pa rekonèt li? Menm, menm, kouz. Kenbe m, ou pa rekonèt li non? Kouz. Mwen m pral kote. On sèl mo m gen, m pa konn si w gen de non. Ya, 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 n a pale. Sa w fè la cheri? Yo, ou poko jere m non cheri. Ah. Sa k pase la? M pa konprann. Kouz! Apa w ale kite m? Men m pa konn sa m ap fè la non, m ap oblije retounen. M ap retounen, n ap kwaze. Ok. E misye kouzen w lan? Wi, bon just m ap vin avèk yon moun pou m vin prezante w li, ou just vire do w ale konsa. Bon bon kouzen wi. Kòman sa? Ou rekonèt li? Se patnè sa ki te rale zam sou mwen, ki te bat mwen. Ki te sakrifye m wi anba kou wi men. Ou kwè se vre Fa? On egare m ye? Ou serye la? A vle di m on moun fè m on travay m pa konn kisa l fèt la? Ou sonje dènyeman gon patnè m ki parèt sou mwen m di w misye mouri? Wi. E menm misye ki te rale zam sou li a ankò wi. E lè sa m te la. Pèmèt mwen di w sa. Kouzen pa m nan wi. Pèmèt mwen di w sa. Nan fanmi m ka gen tout moun, men pa gen jan de moun sa yo. Wi, ben ok cheri. Ou konn sa w fè? Ou mèt ale, m ap jere tout bagay. E sa m t ap fè wi. E meyè desizyon w pran la. Fè m al lakay mwen epi se tou. M pa gen twòp pou m di w ankò. Kouzen m nan k fè aksyon sa. Epi misye fè je l chèch anba l di m li pa rekonèt sa. Kounye a misye relasyon m li bezwen kraze la. Antouka m pral jwenn avè l. Bonsoir. Eskize mwen. Kòman m ka ede w? Non. Non pa m se Jayna. E? Se jis ke m rete sou katye a pa twò lontan, men mwen souvan wè w ap pase, ou menm avèk yon lòt demwazèl. M wè nou vrèman pwòch. Se sè w? Poukisa tout kesyon sa yo? Non, se pou ryen, se jis m bezwen konnen paske m souvan wè nou e ke w konnen mwen menm m pa gen zanmi sou katye a tou. M pa konnen si se t ap pwoblèm pou ou si toutfwa nou ta gen yon ti dyalòg ansanm. Ah bon? Bon, m panse ke pa gen zanmi w, ou menm ki pa gen zanmi, sa pa revyen avèk nou menm. Non, m pa di sa revyen avè w. Se jis ke m renmen fason nou ye a, paske nou trè pwòch, se sa k fè m mande w si se sè w li ye, ou poko janm reponn mwen non. Men kisa w bezwen, se sè m ou pa? Vin dirèk. Paske m ta renmen gen yon sòt de lyen ansanm avè nou konsa tou. Kòman sa? Ben, se trè senp wi. Se trè senp. M pa gen zanmi e ke m wè nou toujou ansanm, sa vin fè m gen yon sòt de anvi tou pou m ta dekouvri tip de moun nou ye an, tou sa. Ou gen aryè panse? Ben non, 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 lwen de la. Sa k dèyè tèt ou? Pa gen anyen k dèyè tèt mwen, se jis ke m ta renmen nou pwòch, se tou. Hum, hum, ta renmen nou pwòch. Wi, se trè senp. Tande, m gen yon sèl zanmi, li se Daphné. Se avè l m alèz, nou trè pwòch, nou pa gen lòt zanmi ankò. Apa de Daphné, ou pa ka gen yon lòt zanmi? pwoblèm pou ou si nou ta echanje nimewo? Nimewo pa m? Wi. Dezole. Poukwa? Dezole paske m p ap ka ba ou l. Ou dur, hein? Dur? M te gentan di w sa deja wi, m gen yon sèl zanmi e m pa anvizaje gen lòt. Sa k fè sa menm? Ou ka ban m yon rezon? Bon, pa fòseman pou m ba w yon rezon, but nou just pa anvizaje gen lòt moun. Ou konprann? Paske nou gentan two alèz. Men m ap pale avè w, m te mande w non, ou pa t janm ban mwen non. Non m? Mwen enterese anpil ak non m wi. Non pa m se LG. LG? Ou konn tande sa, non sa deja? Non, non, non. Ou konn tande pale de pèsonaj la? M konn wè w, men m pa t konn anyen de ou. Epi ou etone lè m di w m rele LG? M gen dwa etone. Ben ok, donk se yon moun m te kanpe ap tann la. M panse ke m p ap rete plis. M byen dakò, ben m panse kòm m souvan wè w, jan m te di w lan, sou katye a, sa p ap yon pwoblèm si toutfwa nou ta gen salitasyon e m konnen ofiyamezi n ap vin pwòch kanmenm. Bon, e sou katye a mwen ye jodi an, m pa ka gen pwoblèm pou salitasyon. Dakò? M deplase wi. Dakò, mèsi. Dakò. Dakò. Hum, LG. Ou menm ou renmen Daphné? M renmen l. M vle genyen l. Ou vle genyen l. Wi. Men LG li menm, li vin yon anpèchman. Li kanpe an kwa. Ok, kisa ou ta vle m fè pou ou kounya? E fi ou ye cheri. M gen de bagay m bezwen poze m kesyon. Ou ka wè kijan figi m ye. Ok, ok. Depi lè, wè depi lè m rankontre medam sa yo, So lide m sou youn e sa vin fè ke m vin pèdi nan sa ke m ap fè, m vin pèdi gram bagay, ou ka remake. Ou damou an. Sa ki enpòtan an, se jwe tout pyon. Sa w kapab fè l e pou ka zanmi yo, eseye ba yo konsèy pou retire yo. Se yon fucking mantalite l ye. M pa ka pale de bagay sa. Ok, ou vle pou m zanmi yo, pou m pwòch yo, epi. Plis LG. Plis LG. LG. Se li ki pwoblèm nan, wi. Se LG ki. Nwa, nwa. Ok, ok, ok. Se li ki plis pwoblèm nan, jere sa. M pa konnen, e bèl jan l pral ye a, but. Ah, men pa gen pwoblèm. Tout bagay nan. LG. Ok. Oh, pa Kenny? Kenny man. Yo, sa k ap fèt? Sa m ap pale avè w ap kouri man. Sa k ap fèt man? Ah bon m la menm monchè, pa zanmi m ou ye menn. Sa k gen la? Met poze. Men mache chèche konsa ye menn. Bon sa w fè la menm zantray pa m? Bon, konn bagay yo deja. Konn bagay yo pa fasil. Yeah man. Ou konprann? Konn bagay yo pa fasil. N ap travay! Kidonk la, se yon djòb ou jwenn la menm ki fè w ap frape la konsa oubyen m pa konn, ou pral fè blòk menm? Monchè, ou konnen, m pa ka fè yon vi chak jou pou se nan mande pou m ap mande, pou m ap fè yon vi mandyan. Monchè, jodi a m kenbe pèl sa la pou m wè si m ka manje. Paske chak jou m ap mande 25 goud, m ap mande 15 goud, li pa fè m byen. Monchè, vin la, vin la, vin la, vin la. Monchè, ou wè pandan m ap pale avè w la, si bòs la parèt li wè m nan pale avè w la, 30 dola l t ap peye m nan, li p ap ban m tout. Sa zanmi w ap pale Kenny menm? 20 dola l ap ban m. Monchè, bagay yo vin pa bon pou mwen kounya menm, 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 menm. Ou wè depi maten m la, yon ti kafe m bwè. Ou wè fatra sa yo la? Se yon bouwèt m voye yon lòt patnè m al dèyè la. Yo mete m fatra sa yo. Ou konprann? Pou m ka jere. Se sa m fè frè m. Se fatra m ap ranmase sou zòn nan la. Moun ap ban m 25 goud, 15 goud pou m ka manje. Paske si m pa fè sa, li p ap bon pou mwen. Kounya la, bòs la ban m jere sa pou li la. Ou konprann? Detanzantan la fò m pran de kout pèl moute paske si vini la li wè m ap pale avè w, ou pa konprann? Dekwa pou l pa fè m. Fè ti kanpe sa baz. Fè ti kanpe men. Sensèman men mezanmi nou ye. Sitiyasyon ou ye a la, m te kapab ladan l tou. Konprann? E ou wè m ap mache la, e paske m te bezwen w. M gon pwoblèm ki tèlman ap ban m trakase men. Sa k pase? Papa di m se menm pwoblèm fanm. Fanm nan gèlè pran tout sa w gen. Menm pwoblèm sa yo. Men, pou jan m vin wè w la menn, m santi w gen plis pwoblèm pase m. M pa blije met pa m nan sou pa w la pou l vin ba w plis pwoblèm toujou menn. Kijan w ye? Anfòm wi, ou menm? Si m ta di w m anfòm, ou t ap kwè? Sa k fè sa? Jan m wè w la? Nou fè yon pakèt tan nou pa wè. M pa kwè m t ap janm anfòm. Pou sa w pa anfòm non? E wi, e m vire won nan zòn nan souvan, petèt m te ka kwaze avè w, men m pa kapab. Men m te di w sa deja, m pa soti two souvan. Wi, men ou pa janm montre m kay ou. M pa gen aksè a kay ou, m pa gen aksè a nimewo telefòn ou. Men se ou ki fè w poko ka gen aksè avè yo. Ok, e pa gen pwoblèm. E anvan m kontinye, se kòmsi m wè tout tan ke nou fè nou pa wè yo, se kòmsi ou yon kote, m pa konnen si se òdè ou òdè bèl la, men. Mèsi. E ou vrèman ekstra. Mèsi. E se kòmsi m te ka di w jodi an se jou chans mwen pou m wè w konsa, e fason w ye a, epi pou kont ou. Ban m fè yon de kout pèl, m te ba ou konnen m pa ka. Ou mèt pale, ou mèt pale, m ap tande w, m ap tande w. Kisa w fè sou katye sa la menm? Bon, sa m fè kòm metye se jete fatra de kay an kay, m ap pase, ou konprann, m ap, yon moun ap ban m fatra m ap jete pou yo. Avèk si yon moun gen yon de twa bwa tou, m ka leve bwa yo pou moun yo. Avèk si moun nan gen yon kay tou l ap bati, m ka leve wòch pou li, ou konprann, m ka leve sab yo pou li, tankou menm jan m ap fè pou bòs la la, se sa m ap fè pou bòs la la. Depi maten m ladan l la, m poko ka fini l. M te gen pil sab sa ankò m gentan leve l, kounye a se nan sa ki m ye la m ap sanble l, se bwèt la m ap tann la pou m ka leve ba yo. Monchè fwa bagay yo pa bon pou mwen, bagay yo pa bon. Bon, Bagay yo pa bon pou mwen. Kenny man, si sèlman m te kapab di w sa vrèman fè m mal, piske zanmi m ou ye, e pa jan de sitiyasyon sa yo m te ka vle pou ou. Monchè, m wont wi baz, m wont wi. Non, ou pa bezwen wont non, e zanmi m ou ye man. E zanmi m ou ye, e mwen k pou ta wont. Ou konprann? E mwen k pou ta wont pou m ta di a, pou m vin kanpe ap pale avè w la. Non, e zanmi m ou ye deja. Bon, mwen menm sensèman, si m te gen yon mwayen ki plis ke sa m genyen, m pa t ap kite w fè jan de bagay sa yo. Monchè, sa k plis motive m fè l, paske m toujou tande gon pawòl yo toujou ap di, il n'y a pas de sot métier. M te oblije fè sa nan yon fason pou m ka manje, paske m te di w sa deja, m depoze 2 CV deja, yo refize m. Tout sa m fè, yo refize m nan vi a. Ebyen, m deside fè yon bagay jisteman pou m ka jwenn 5 goud pa jou. M p ap jije w. Ou te mèt tande, ou te mèt tande, m pa ka pase yon jou pou m pa manyen 25 goud. Ou konprann? Akoz de fatra m ap ranmase sou zòn nan m pral jete, m pa ka pa, m pa ka pa fè kòb. Menm lè m pa ka fè kòb pou m ede fanmi an, men kanmenm, m fè yon ti bagay pou m manje. Ou konprann? E sa, se gèlè se machin patwon an, sa gèlè se machin patwon an. Ah monchè, e avè m, e yo, Kenny, ban m di w. E pa li, e pa li, e pa machin patwon an, e pa li. Ou se sèl chirijyen ki ka fè operasyon kè m, men non pa LG. M konsidere l jis kòm yon asistant e nan lopital la, men vrè doktè a se ou. Men ban m di w, LG se zanmi m li ye. Nou te jwenn nou ansanm. Bon, si nou ap viv yon fason, ou oblije mete w nan fason an tou epi. Wi, m sa deja. M pa gen pwoblèm avèk sa. Men m jis vle gen yon, gen yon, gen yon, gen yon, gen yon, m te ka di, yon bagay ki pwouve m ke reyèlman, si ke m dakò pale avèk LG kòm, kòm moun ke m ki ka mennaj mwen, ke m ap gen yon chans nan ou. Se sa ki pi enpòtan pou mwen. Bon, m poko, m poko ka fin di w. Ok, kisa w vle m fè ankò pou pwouve w ke santiman m lan se pa fake? M pa vle fè anyen, Gino. M pa vle fè anyen. Se ou k pral konnen. M gentan di w, mwen gentan di w mwen prè pou, pou m, pou m, pou m pale avèk LG e e pwouve l ke m gen santiman pou li, men m sèlman bezwen yon repons nan men w. Men èske w ap aksepte LG ak tout kè w jan ke w avè m nan? M pa pral pwomèt ou ke m ap aksepte avèk tout kè m, paske pa bliye, kè m se pou ou, se nan ou kè m wè, se pa, se pa nan, nan lòt fi. Bon m di w, kijan ou t ap konprann pou mwen avè w pandan ke m avè w la epi pou m di w ke gen lòt fi ke mwen renmen nan menm nivo avè w? Men tande, ou te jwenn nou, nou se de zanmi. Se objektif nou sa pou nou renmen avèk yon sèl nèg. Men se menm jan tou si ke mwen avè w m avèk LG, sa pa pwoblèm tou si ke mwen avèk yon lòt moun. L ap yon pwoblèm. Mwen, mwen konprann ou. Mwen konprann ke ou, m pa konn depi kilè ou zanmi LG, petèt sa ka rive nou te gen panse nou pou nou te gen menm moun. Men se pa sa ki enpòtan nan sosyete a. Sosyete a konnen se yon fi, yon gason. Se pa de kesyon ke paske LG se zanmi w, fòk se ke li avè w, li zanmi w, fòk moun ki avè l la avè w tou. Se pa sa ki enpòtan. Sa ki enpòtan an se jwenn yon moun ki renmen w, menm jan ke mwen mwen renmen w, epi ou chwazi pataje kè w avè l, epi nou fòme yon fwaye, epi pi devan n ap gen pitit. Men kijan w pral konprann pandan ke mwen avè w, m gen pitit avè w, m gen pitit avèk LG, epi nou pral nan menm kay, m pa wè l fè sans. Nou panse avèk tout sa yo avan wè nou pwopoze yon moun li. E sesi nou pap viv pou moun, n ap viv pou tèt nou. Ok, ann evite mize sou LG, se pa sa ki enpòtan. Sa ki enpòtan an se mwen. E se mwen se ou. Men Djino ou konnen m renmen w deja. Ni menn, m pa gen twò gwo nan pòch mwen non papa. Pase ou konn bagay yo e pa twò fin bon mwen tou. Chè, sa w ban mwen an m ap pran. Sa w ban mwen an m ap pran. Pòch mwen la wi frè m. Mèsi anpil fanmi pa m, mèsi anpil. Ou wè 50 goud sa w ban mwen an? Se mwen, se mwen pou ta di w valè bagay 50 goud sa pral fè. Ou konprann? Se mwen pou ta di w. Konn bagay yo men. Paske, bon, pita la m pa t gen espwa menm zantray pa m. M pa t gen espwa menm depi m maten yon ti kafe m pran. 50 goud la e 50 milyon dola li ye pou mwen. M pa prete non men, m pa prete non. Koz ou konnen m t ap pase nan zòn nan la. Bon, m pa t menm panse la m t ap wè w menm. Se tcheke m pral tcheke w nan baz ou anlè a epi e la m wè w. Ah, ou p ap jwenn mwen anba ankò. Monchè, si w toujou pase sou zòn nan la, w ap toujou jwenn mwen la. Si w pa jwenn mwen la, w ap jwenn mwen bò gwo baryè blan ou wè anba a. Lè w ap desann w ap wè yon gwo baryè blan, e la m toujou poste. Kidonk, ou ranmase fatra pou tout moun nan zòn nan nèt? Pou tout moun nan nèt, se sa m fè. Se metye m sa. Se ranmase sab, fatra, dekarakay, may jete. M te byen bezwen w la. Sa k pase menm kouz, sa k pase? Kouz, sa w fè m la a? Epi w rale zam sou Fa? Fa e mennaj mwen li ye wi kouz. Kiyès kiyès ki Fa? Ou pa konn kiyès ki Fa? M pa konn kouz. Ou pa bezwen vin fè sanblan avè m. Kouz nan vye vi sa w lage. Vi sa pa pou ou non kouzen. Ki vi l ye la menm cheri? Esplike m. Mòd de vi konn w ap mennen m bay m bezwen pale. Bon. Kouz, m panse w rekonèt mwen trè byen. Deja e kouzin mwen ye. So, e kòman m ka di sa? Ou konnen manman m ki te konn ap okipe m. So, depi lè manman m mouri an, so m pa menm moun nan ankò. Sa vle di pa gen moun k ap ede m. Kouz, ou ka fè yon lòt chwa kouz. M priye w an gras kouzen. Jan de bagay sa yo pa pou ou. Kouz, m panse w konnen kouzin m ye. So, ou konnen m se yon moun ki te gen gwo pwojè. So, lavi fè m panse otreman. So. Ok, ou gen pwoblèm kòb, pa vre? So. M prè pou m pataje tout sa m posede avè w. Kèlkeswa 25 goud m genyen an, m ap ba w mwatye, m kenbe mwatye. Kouzen. Ban m di w yon bagay. Ou pa panse m te ka annik soti nan lari an la m fè yon bras 20 mil, 20 mil dola epi m di m ap pataje l avè w? Non, non, m pa vle lajan sal sa. Lajan sal sa yo m pa bezwen l. Sa k fè sa menm? Jan de bagay sa yo pa pou ou. Vi w ap fini mal wi kouzen. Kouz, mwen menm. Ki avni w nan bagay sa? Ki avni m? Ya. So kouz, m byen di w deja. Ou ka annik soti deyò ou pral fè yon kou yo tire w wi. Ou pa konn sa? So Bondye pap kite sa rive kouz. An w ap met Bondye nan pawòl ou? Kòman sa? Non, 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 non. Kouz silvouplè. Si se ajenou pou m met nan pye w pou chanje m ap mete l. Menm, menm. M ap fè l. Kòman pou m pa met Bondye a? Menm ougan met Bondye devan. Ou pa ka di pou m pa mete l. Kouzen silvouplè, m priye w an gras kouz cheri. Silteplè, m priye w an gras. M ap met ajenou nan pye w pou chanje. Poukisa la kouz? M pa vle vi sa pou ou. Jan de vi sa pa pou ou kouz. Woy, tande m non kouzen. Ou konnen m renmen w anpil. Kisa w vle m fè? Kisa w vle m fè? Ok, sa w vle m fè? Ou vle m chanje pou ou? Wi. M pa konnen si w ap imilye m akoz de travay la. Bon, paske se fatra sèlman ke m ranmase sou zòn nan. M pa konn si w ap toujou zanmi m. Kenny pa di sa. Pa bliye lè mwen avè w te zanmi, ou pa t janm gon goud. E kounya si w ap travay, petèt ou ka gon 25 goud nan pòch ou e lè sa m ta sipoze zanmi w plis. Ou konprann? Piske m gentan konnen w ap redi pou sa w ap fè a, men nou pa al vòlè pou li. Sa e swe kò men ki ba w li men. Enben, pa gen pwoblèm, kòm ou di ou prese, se la m ye. E ou m te bezwen, paske ou di m bòs ou ka vin tcheke w nan travay lan la. Yeah man, yeah, ou konnen fò m travay, m pa ka ta pale anpil, paske si l vini la l jwenn mwen p ap travay, l ap yon pwoblèm pou mwen, ou pa konprann? Ou pa konprann? Enben ok zantray, mèsi anpil pou 50 goud la tande, Bondye ap ba w plis. M panse w ap soti nan sa kanmenm frè m. Bondye ap ba w plis. Bondye konn tout bagay, paske Bondye gon plan pou chak pitit li. Jounen jodi a, si m ap ranmase fatra demen si Dye vle, m panse l ap chanje pou m kanmenm. pwomèt mwen w ap chanje, silteplè. Bagay yo pa osi fasil non kouz. Men pou ou m ap fè sa. Ou pwomèt mwen w ap fè sa? M pwomèt ou sa cheri. Èske ou pwomèt mwen? So kisa w vle m fè kounya la? Bon m di w m ap pwomèt ou sa. Gade m nan je. Ou pwomèt mwen w ap chanje? Wi m pwomèt ou sa. Enben ok. Ou mèt tcheke m chak jou lakay la. Sa m gen m ap kite ba w. Ba, pa gen pwoblèm. Ou tande sa m di w lan? M dakò kouz. Piga m tande pale de bagay sa ankò non. E m pwomèt ou sa. M pa kwè w ap tande sa. Enben ok, m ale wi kouz. Antre lakay ou. Dakò baby. Ok baby. Antre wi. M ap fè sa. M ale. Sa kouz mwen fè m panse la menm? Pou m chanje. Bon. M ba l yon pawòl. E la m ka fè pas non. Oh, mwen menm m al brase ladan an kouz. M a pase tcheke w. Men ou pa vle aksepte avèk nou tou lè de e ou panse m pral aksepte mwen menm sèl avè w? Daphné, Jodi a menm mwen vle remèt ou kle kè m. M ba w l pou w gide l, fè sa w vle avè l. E m prè pou m swiv ou zye fèmen nenpòt kote ke w vle al avè l. Paske m santi m nan ou moun pa m nan. M santi m nan ou moun ke m ka viv avè l la, moun ke m t ap chache depi dat la. M santi m nan ou yon moun ke m ka fè vi m avè l. Yon moun ki ka repouse m nenpòt kote ke m prale. Yon moun ki ka manman pitit mwen. Yon moun ki ka pot non m. M wè nan ou plis ke sa ke yon lòt moun te ka wè nan ou. Ok Gino, ok. Bon, m tande tout sa w di yo. M ap panse sou sa. Men, poukisa panse ankò? Men m oblije panse sou sa. M pa ka ba w repons lan kounya. Daph. M ap panse sou sa, Gino. Daphné! Daph! Silteplè! Daphné please! Daph! Abòne avèk channel YouTube la pou w ka jwenn tout nouvo videyo nou yo.